Nan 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 nan, angrè se ke yè di la tu komponpon, yè di mò mè pren moun djè pou pèy mè koulos liberatoa, la kon sa yè pou mè kito piè jè si, lè breman, mò nan lè mè pa pèy 5 fran, tout se ke vòz orè a fèy se de mè proponzè yè kontra solman, pou kè yè pi signè, mò mè vòz alè vò, konmè lè bi vòm plè vò nan klòb la. Se ke yè di la tu komponpon, yè di, sa avon nou an avè bezèn de toa, sinon mètenan an ap lè bezèn de toa, valve de, vini suisse a ebenzema, e jounan balon tranquileman, Comment Tu vois pas les matchs des ligue des Champions et des Championnats. Tout se passe bien pour nous. Voilà. Sinon, ça va, on a besoin de toi. Mais maintenant, là, Mbappé, on n'a plus besoin de toi. Venez ici, c'est quel joueur. Faut attendre, comment il est arrivé, là, tu vas voir le ballon et vous montrer. Mbappé, nous, on n'a plus besoin de toi. Ou. Et puis, c'est Benzema mec, qui ne veut même pas te voir. Il a mis sa conversation en toi, mais toi, tu la trahi. Il dit, si tu signes ici, là, lui va quitter le club. Il n'a qu'à quitter le club. Le club, là, c'est pour son papa ou bien Un chien, quoi.